Byenvini nan bilten nou pou jodi madi 21 jiyè 2026 la. Kòm aktyalite, minis defans lan Mario Andresol resevwa anbasadè Meksik la nan peyi Ayiti, José de Jesus Cinelos Chavez pou diskite sou ranfòsman kowoperasyon antre 2 peyi yo. Rankont la te pèmèt yo konfime depa 114 militè ayisyen an septanm pou ale resevwa yon fòmasyon de baz nan peyi Meksik epi yo te pale tou sou elajisman patenarya antre 2 peyi yo. Daprè ministè defans lan, demach sa yo antre nan plan aksyon 2026, 2027 pou modènize ak pwofesyonalize fòs lame Dayiti yo. 2 ajan polis nasyonal Ayiti jwenn lanmò yo nan mwens pase 24 èdtan nan Dèlma, nan sa otorite yo prezante kòm swisid prezime. Premye a, Brunel D'Haiti ki te afekte nan Boyd, ta tire tèt li aprè li te kite yon lèt pou fanmi li. Selon premye enfòmasyon yo, li ta soufri ak yon maladi ki te lakòz li tonbe nan depresyon. E dezyèm nan, Yane Flerimis, ki te soti nan 22 èm pwomosyon PNH epi ki t ap travay nan administrasyon penitansye a, mouri lendi maten. Yon ankèt louvri sou dosye sa pou pèmèt limyè fèt sou vrè kòz lanmò ajan fòs lòd yo. Konsèy Elektoral Pwovizwa lanse lendi 20 jiyè a operasyon enskripsyon elektè yo nan vil Jakmèl. Prezidan CEP a Jacques Derosier raple sèlman sitwayen ki enskri yo ap kapab patisipe nan pwochen eleksyon yo epi yo pral vote nan sant kote yo enskri a. Moun yo dwe prezante ak kat idantifikasyon nasyonal yo. Pwosesis la ap kontinye nan lòt komin depatman Sidès la pandan semèn nan. Pandan yon reyinyon Konsèy Sekirite Nasyonzini an sou sitiyasyon Ayiti a, Minis Afè Etranjè ak Kilt yo Raina Forbin mande pou yo finalize deplwaman fòs represyon gang yo epi renouvle manda misyon an k ap rive nan bout li nan mwa septanm lan. Li fè konnen retablisman sekirite a se premye kondisyon pou peyi a kapab òganize eleksyon lib ak demokratik sou tout teritwa nasyonal la. Pi lwen lakay, palman fransè a adopte yon nouvo lwa ki entèdi timoun ki poko gen 15 an itilize rezo sosyal yo. Lwa sa ki pral antre an aplikasyon nan mwa septanm nan vize pwoteje timoun ak adolesan kont kontni ki kapab gen move enfliyans sou yo. Prezidan Emmanuel Macron salye desizyon sa a kòm yon gwo pa pou pwoteksyon jèn yo. Yon gwo tanpèt k ap frape Chili deja lakòz omwen 10 moun pèdi lavi yo, 4 lòt disparèt epi plizyè dizèn blese. Plis pase 100 000 moun rete izole akoz inondasyon ki koupe plizyè wout. Gouvènman an deklare eta katastwòf epi mobilize lame a pou patisipe nan operasyon sekou yo. Prezidan ameriken an Donald Trump siyen yon dekrè ki mete 50 pousan taks anplis sou plizyè pwodwi ki soti Kanada, tankou pwodwi letye, alkòl, siwo myèl ak siman. Mezi sa pral antre an aplikasyon nan yon mwa. Mezon Blanch lan fè konnen desizyon an gen rapò ak pratik komèsyal Ottawa yo konsidere kòm diskriminatwa. Plis pase yon milyon moun desann nan lari kapital Espay la, Madrid, pou resevwa seleksyon nasyonal la ki sot ranpòte Koup di Mond 2026 la. Jwè yo te fè yon gwo parad nan yon bis ouvè pandan foul sipòtè yo t ap selebre nouvo tit mondyal Roja a nan yon gwo anbyans fèt. Se la nou mete yon bout nan bilten nou pou jodi a.